ou pa t ka leve. Kounya men nan estomak ou, pa vre? Enben wi, se kòman, e ponyèt mwen ye, m gen venn ladan li. Ou konn, m gen venn ladan. Ou kon swa ou pa kokobe, ou kokobe, pa vre? Mwen menm, mwen, depi m fèt m konsa. Depi w fèt ou kokobe. Depi m fèt m konsa. Jodi a m ap fè w kite vòlè, vòlè radyo, m ap fè w kite. Ay fout! Mesye! Gade yon kaka mesye! Fanm nan manke pran m wi. Gade yon tenten atè! Si m pa entèlijan la mesye, gade a tout mete m kokobe mesye, mesye. Madanm sa gen tèt mesye. Madanm nan pa gen ki moun m ye tou. Madanm nan pa gen ki moun m ye la. Paske mwen, si m te wè yon moun malad, m pa t ap ka fè anyen ansanm avè l, pa gen moun ki pa t ka kraze madanm. Apa se fwa semèn bay fè yon kalib menn pou l al brase menn m anmwey frè a menn sa pase la menn mesye. Frè a panse zam nèg nan nan dan griyen a moun. Bon kòman frè a kanpe avèm la menn. Men chikito menn. Manti non vre non frè. Epa pou dat la menn bro gen lontan ou pa banm yon 2000 dola 3000 dola frè. Ay mwen misye sot sa pa yo lontan frèm sa pa gen nenpòt konbyen mwa menn se pa mwen te menm pou di bon sa sak gen sak pase menn. Kenba yo ap vire frèm pa menm tou non menn. Kenba yo deja menn. Pye m sou sòl nan yon semèn fè kòb m achte machin mwen m achte moto m menn frè a pa gen 3 semèn deyò yon kalib nan menn li pa di m anyen li pa rele m li pa ban m bri. M ap tann li. M ap tann li menn fò l vini kanmenm misye pa ka sove menn w avèl la pa ka sove non frè m konprann. M ap pran lari a pito w avèl la mesye m bay poze trankil frè m konprann. Shit man, depi maten m nan lari a menn m poko jwenn anyen menn, shit man, m gen pa ti mouvman la menn, jodi dimanch la menm m poko ka jwenn anyen m ta vann yo menn, gen bagay nan menm menm m poko ka vann ba yo menn, m jwenn yon blòdè menn, m ta brase misye yo menn, shit man, bagay yo pa konsa menn, m pral vire lari a la menn, gen machandiz nan menm menn, men m pa ka jwenn anyen menm m vann yo menn, m pral vire lari a la menn, m wè sa k genyen nan lari a menn, bagay yo son fwa li ye wi menn. E brase m ap brase wi menn, ba yo konnen. Ba yo son fwa li ye menn. M pral vire lari a la menn. M ap fon vire la menn. Konnen menn. Kafou sa pa gen alkòl non mesye. Kyèt. M ap manyen misye wi. Ok mafya. Trankil. Trankil. Trankil, non, boss, non, mafya. Kòman w ye? Trankil, non, boss. Negocio viejo. Tiene mucho, loco. Tiene mucho, mira, Eso con 7000 pesos, loco. Vamos a hablar ahora, viejo. A kòb w ap vann yo? 7000 pesos, 7000 pesos, loco. Siete? Sí, yo necesito un cuarto. Echa pa allá. ¿Qué? Echa pa allá. Oye, mira, yo soy haitiano, loco, yo soy haitiano. Sí, vale. Haitiano. Ayisyen m ye menn, vann m ap vann ou menn, Ayisyen w ye menn, poukisa w fè m sa menn? Ayisyen w ye, mafya m ye frè. Vire. Kèt men mesye, m pa pou anyen la a non mesye. Samson Galaxy, bòs mwen sove. Men, m gen bras nan lari a menn, m pa jwenn anyen menn, sèl telefòn yo gen m vann menn, nèg yo atrakan menn, yo pran menn, m pa sa m pral pran jodi dimanch la menn. Shit menn, m pa sa m pral fè la menn. Ti bras yo gen nèg yo rale zam sou mwen, m pa t mache avè anyen menn, m pa sa m pral fè m vire nan peyi a menn, depi maten m pa pran anyen non menn. Jodi dimanch la misye fò m manje misye kanmenm menn, mwen menm ki di sa menn, sa! Mwen misye m pa ka pa manje ap sa menm mwen menm, mwen menm, mwen fò m manje misye mwen menm. Mwen fò m manje misye. M vin vann misye, misye rale zam sou mwen vann mwen, mwen m pral Ayiti m manje misye, mwen nèg Ayiti m ye mwen menm. Depi maten m pa pran m vin ofri nèg la misye rale zam mwen, fò m manje misye mwen menm. Mwen menm pitit papa m mwen fò m manje misye. Oh misye sa misye fè m, En depi maten m pa pran misye pran tout bagay sa nan men m menn. Fò m manje misye kanmenm menn. Fò m pa ka rete la menn, m pral kote papa m menn, manman m ale la menn. Misye ratraka m menn, fò bagay yo vire yon jan menn, mwen lage m la menn. Mache twòp, twòp chita la papa. Mwen gen 6 mwa nan tè a mesye, 6 mwa depi m vini. M poko konn yon mo panyòl non mesye, epi m poko janm jwenn yon ti fanm menm non, ay m kite Ayiti m vin la papa. M ap mache m jwenn yon telefòn, nèg yo bat mwen yo pran telefòn nan nan men m. Yon lòt rasta ankò k bon sou mwen, li pran 300 goud mwen nan men m pou 5 goud. Woy. Mwen, kounya la m wè kijan mouvman an ye, m wè mouvman Sendomeng nan pi rèd ke mouvman Ayiti a. Sendomeng chaje vòlè plis ke Ayiti. Fò m fè yon jan, fò m fè yon jan, paske Ayiti m sòti, Ayiti gen san Desalin genyen mwen menm. San Desalin genyen, fò m fè yon jan kanmenm pou m rekipere telefòn sa. M tande gen yon raketè, mwen m pral montre mwen kijan m pral brase ti telefòn si e pa raketè. Men la, m pa Lè m te Ayiti, m te gen Antwanèt, m te gen Jilyèt, a. Lè m rete m sonje yo, m ap plede bat li chak jou mesye a. Poukwa m pa ta fon ti chita la? Fon ti chita la. Kiyès sa? Kot bòs la? Gen moun. Poze frè. Èske prezan? Byen lejè. Ya talè m. Yo, bòs la, konn k ap mande pou deyò a. Sa gen, kiyès sa? Ti jwè a? Genlè misye, mande pou. Sa gen, fè misye antre. Yo, ap gen yon papye pou mwen tou. Sa gen, bòs la. Sa gen, Beta. Poze. Sa gen. Ba yo yon ti fè la. Alèz. Pa la misye, bòs la, yo ap mabouye, men pa la misye, men. Bay misye fon ti chita. Chita la, men. Kite bòs mwen pale avè m, men. Wi, sa w pran tout tan sa deyò konsa? Non, bon, ou konn kòman yo, eleksyon yo konn kòman yo. Oh, gen 3 semèn deyò konsa wi. Non, e pa fòt mwen, bòs mwen. Ou konn kòman bagay yo ye deja. 3 semèn, non, semèn gentan fè kòb m achte machin moto, ou wè sa k deyò a fè? Ah, ou konnen, bòs mwen. Sa gen, kot sa w pote yo? Oblije sa mwen. Yo gen afè, bòs mwen. Wi, bòs mwen. Gen afè. Bon, nan men, se. Ou dekòte yo, rasta? Alèz, monchè. Gen ti bagay la toujou. Sa bon, bòs, sa menm. Yo, ou mèt pran tout sa k anndan sa. Mèsi. Gen lari a pa gen anyen ki fè e kat telefòn ou pote menm. Oh, ou konnen kòman. Ah, misye gentan pase bay madanm misye rès yo. Alèz monchè, bon. Hein? Yo, m panse yo bon men, m pa baw manti men, ou mò gen lontan ou pa vin a machandiz nan kay la. Yo, konpay. Mwen m gentan pase dwòl de ou la, mwen m papa. E voye m ta pral voye fè tèt ou wi. E mwen k rele. Konn afè zam nèg nan lari pa gen dan griye avèl papa. Pito blo nèg a kòb ou pa blo zam, ou pa konnen li ye deja. Ebyen bòs sa, jere sa yon fason men. Pwochèn fwa pa fè tout tan sa ankò men. Alèz. Yon kout fil m ta pral fè la m voye manje w deyò afè. Yo bòs sa, aprè m antre a fòn dekòde yo men, nou anvi zola men fòn jere sa. Sa genyen menm, ou pa kite anyen lakay ou a menm menm? Non. Men sa genyen, gad sa k nan bous la bay misye pote yon ti rezèv lakay li non. Men bòs mwen m konnen w pap kite m atè. Anyen cho non. Alèz. Shit man, 3000 dola ameriken w pote men dat sa w deyò nan lari a menm. Oh bòs sa, ebyen. Sa k genyen menm? Sa k genyen, bay misye 1000 dola. Bon, bon chalè. Bay misye 1000 dola ameriken pou l pot bay madanm pitit li. Bon, lari a pyeje. Men sa genyen, sa genyen, fò n ta sòti n al bwè ti wiski a misye bagay yo konn kòman bagay yo ye menn. Bon sa m ta renmen sou koulè m la vre. Sa genyen n ap sòti kote machin nan pran non. Ey, 4000 dola k nan sa, m pa bezwen pran non bò sa, m kite l la. Kite sa la. Non bòs sa fòl banm algo pou met nan bòch mesye si bon pou ou. Wap jwenn li bòs trankil wap jwenn li. Non lap tou bon pou mesye. Sa gen ou pa pete ou gen bal rezèv chaje bagay. Monchè. Ban mwen non ban mwen kalib la. Ban mwen. M pa ka ba ou konsa non. Ou mèt ban mwen. Bòs la mande w zam nan, e ba li, li rasta, e bòs la li ye. M pa met nan tèt mwen bòs mwen ka fè m mal. Sa gen, bay misye yon 10 grenn bal pou l fin fout sa menm. La mesye. Kòman la menm? Nou manke anpil bagay wi patnè m. Anpil bagay nou manke nan vil la la wi menn. De ki mwayen ou panse nou ka jere tout sa nou manke yo menm? Fò n rekipere kèlke choz, ou wè sa m ap di w la menm? Fò n sou men nou mesye. Nenpòt jan l ye la mesye, whatever nèg la k vini an la, Lawrence, Black Jameson, misyon sa nan men nou. M pa bezwen menm pale avè nou. Bòs la, m ap di w yon bagay bòs la. Ou konnen sa avè w m ap veye bòs la. Sa m di la depi m nan lari, sa m di w la m pa nan jwe. Ou wè nenpòt sa k vini a patnè m, m ap tou fè l. M pa pral gade nèg nan je papa. Ou wè sa m di w la wè anba linèt m ye, menm ouvè m pa p ouvè linèt la patnè m pou nèg ap gade je m patnè m. Depi m fouye yon nèg patnè m pa bezwen konnen depi w wè nèg la rive sou mwen, m ap tou veye bòs la, ou konprann? M pa konn si sa fè la. Mwen menm, ou konnen m p ap bay manti, wè sa m di w la. Ou wè m rive sou misye patnè m. Nèg ki te ka mèt se yon fanm patnè m. Sa l ye a m ap rive sou li. Non, whatever jan l ye a la, pa gen lechwa menm non la, pa gen lechwa menm menm menm. Sa k vini an patnè m, yon fwa l ye, m pa nan tenten baz. Ou konnen nan lari a, depi w nan lari a, nan dènye lè, menm papa w ap pase depi w jwenn li, fò w pran l. M ap met, depi nèg k ap pase anfas mwen ap jwenn li, m ap mete l nan pòch mwen tankou se yon linèt. M ap fouye l tankou konn se lè m ap fouye yon sitèn pou m mete. Fò w fè l menm jan avè m wi papa. Bon, ou konnen ou m ap se monchè, ou konnen. Li t ap nesesè menm. Li t ap trè nesesè menm. Ou wè sa m di w lan? Pou motive jan w di an. Mwen pou bòs mwen pa gen anyen m pa fè menm papa. Paske misye k ap jere m patnè m gade m ap viv misye k ap voye m anlè. Pil chèn mwen nan kou patnè misye bòs la k ap voye m anlè a vle di m pral fè erè. Non monchè. Epi fò n konnen tou mesye, epi fò n konnen tou mesye lari a sou presyon. Oh, n ap jere, n ap Tan m ta fè erè m ta pito tiye tèt mwen monchè. Tan m ta yon jwa, yon jwa, yon jwa bòs m ta pito tiye tèt mwen papa. Ey zam nan men w, zam ret nan men w, pa ka dlo bòs ou, ou konprann sa m di w lan? Bon, ou konn kòman l ye deja menn, mwen pa wè frè nou ye. La. Ey depi men lejè sou sòl la yon lòt bagay li ye. Alèz. M pral fè n fè kòb la anpil. Black Williams. Ya. Li ye. Lè w prale m a tou baw grenn bal yo frè m, w a vle di w la m pap ba w. Sa gen menm, pran kle machin nan men nou al fè frè a tchou nan ale. N ale non konpè. Ok, m fè malèt la de mwa, paske kòb la manke pou m konn kijan m manke. Yeah, pa gen cho, pa gen cho non blan. M pa ba w manti papa, apre Kote, kote, kote telefòn te la? Ou pral sòti. M pa ba w manti papa, apre yon 2 mwa papa, m pa ta renmen rad ki peche malèt la fè men kòb pou l ta ye mesye. Plat, m se konn sa toujou ye sa. Fò vire la gen yon lòt fason. M konnen gen chèf se vre, men ou pa vle di w la, tout chèf se chèf frè. Dayè raketè nan Sendomeng li ye, mwen li met pye m deyò la wè m achte moto m, machin mwen, tout bagay. Bon sa fò w konnen tout moun pa brase menm jan menn, ou konn sa m di w. Yo, dat nou nan lari a, nou te gentan, nou te dwe gentan gen djèt prive deja, vire anlè. Ann sòti non, al nan machin nan misye, pran wiski, pran wiski m ap tann nou la. On wiski a 200 kòb sa. M ap tann misye nan pòs la. Nou mèt al avè l. Anba kous la te gen 3000 dola, m a tou detire pòs la. Non, ou mèt kite l nan machin nan. Lè m la. Jodi a m ap vire lari a menm, nèg yo fouye m menm. Gad sa m pral fè jodi a la menm menm. Gad sa m pral fè jodi a menm. M pa fin pa konn vire la menm. M pa konn sa m pral fè. Sa k gen la resan? M pa sou kanpe la non menn. Poze wi menn. Ou konnen nou poze. Sa k cho menn? Ah ou konnen menn. W ap pale pou kò w menn. Ah menn, yon blòdè jwenn mwen devan la menn. Misye pran fè m pran 4 telefòn sou mwen menn, lajan menn. M pa konn sa m pral fè non menn. Kot papa m m ap rive anwo a la wi menn. Lakay la la. Misye fouye menn, m pa konn sa m pral fè non menn. Menn. Kòman sa menn? Kòman sa? Kòman sa menn? Ah misye fouye menn, misye fouye menn. M pa raple kiyès non menn men. Menn, shit menn. Yo, m pap ba w manti menn. Avan sa menn, nonm se kraze fwaye menn. Chet menn, m pral di w ki nèg, m ka rekonèt misye menn. Misye yon ti bout nèg kout menn, misye gen cheve menn. Misye bay yon cheve, yon cheve koulè menn. Misye gen yon ti mayo blan ladan, gen ti bagay ladan menn, ti komik. Yon pantalon jean ble. Yon soulye menn nan pye misye menn. M pap ba w manti menn. Wè mwen menm, nonm se kraze fwaye bòs la. Ah men e sa ye wi menn. Se bòkò m ye tou patnè. M pap ba w manti menn. E kisa w ka fè pou misye pou mwen? Di m non sa w ka fè. Yo, m pap ba w manti. Depi w konn misye, ou raple misye byen mèt la. M deja ba w pale nan misye nèt. M ap jere w. Chèk menn. Mwen misye menn, mwen m te ka vann misye menn pandan si m pa ka vann misye menn, m ap tiye misye menn. N ap jere sa, n ap jere sa menn. Mwen menm, m rete pi wo a la menn. M rete pi wo a menn. Nenpòt lè w vle travay menn, n ap jere sa. Poutèt wè lakay mwen menm menm, sa k antre pa soti patnè m. Sa k antre pa soti menn. E w ap moute pi wo a la menn. Epi lè w rive pa dèyè a, Ou mèt wè nenpòt moun mande pou kraze fwaye, man. Mande pou kraze fwaye, epi tout bagay ap ranje, man. Poutèt nou menm nou pa jwe nou menm. Nou pa jwe. Sa deja, sa deja, sa deja anndan bòs mwen. Sa k antre lakay mwen pa soti, mwen kraze fwaye, bòs mwen. Pa gen pwoblèm. M ap ba w nimewo telefòn mwen, w a rele m, man. A men ban mwen non, man, ban mwen, pa gen pwoblèm non. 8 29, man. 8 29. 3 13 35 87, man. W a rele m, man. Pa gen pwoblèm non, man. Pa gen fè, pa gen cho, man. Lage m, man. Lè w rive, man, m ap ba w bon sèvis, bòs la. Non, pa gen pwoblèm. Epi w konn kòman bagay yo ye. Ou konnen, n ap jere w. Pa gen cho. Mwen kraze fwaye pou sa. Yo p ap janm fè w sa nan vi ankò. Ou konnen, pa gen pwoblèm. Ya, m lage. Lage cha non. Ya. Nèg yo mache ap mache, mache nèg ap mache, pran bagay moun nan lari a, e mwen kraze fwaye, m bezwen moun, m bezwen moun pou m met nan badji a, men bagay m manke zonbi nan badji a, m pral demoutre misye kiyès ki kraze fwaye a. Ban m lage sa menm. Kote w sot la? Sa djèdjè sa ki nan kòm sa? M pa djèdjè monchè. Mwen byen, gen. Sa gen la djèdjè? Wè. Kòman w rele? Mwen rele Nono. Nono, ou gen bèl non, hein? Ou gen bèl non. M pa ka gade. E pa gade non. M pa ka, waw! Nan sans sa gen djèdjè, gade ran yo. E pa chè, m pa ba w manti. M gen 3 kabrit Ayiti, depi w vle nan sanm la, m ap voye vann yo wi cheri. Fout mwen yon kalòt. Ah, ou pa renmen m? Ou bo ti gason tankou m, ou pa renmen m? Gade fòm, gade fòm. Ou kilè pa renmen? E, papa, manman m pa viv isit non. E pa don w tou wouj, mwen ta wè tou sal. Manman, ou ka bose bout kann sa nan bouwèt. Cheri, cheri, mwen menm non. Batonye. Ay m fo maladi, yo di m konsa e chak 3 mwa pou m bwose dan. Men sa k fè w wè dan m konsa a? Non, kowona k nan ou. Non, sa vle di maladi fè a chak 3 mwa m ka bwose. Epi tou wè, bon cheri, gen bagay pou m ka di w gen. Si nou ansanm cheri, waw cheri, m pwòp wi cheri. Chak 2 semèn m benyen wi. Vire mòn. Ou pa renmen wi cheri, ou pa wè? Lanmèd, fout mwen yon kalòt, gade w ranyon sal sou mwen. Wè, kenbe sa, kenbe sa, avan e pa voye l pou mwen sot. Jan m wè w la, ou ka ba fanm manje? Gade figi moun nan. E 3 kabrit ki gen Ayiti avèk 5 ti poul wi cheri. Rat sal ti ranyon. Ou pa ka posede bout kann sa, ou pa wè? Ou wè sa? Ou poko wè? Ou wè? Oh non! Ou pa ka posede bout. Nèg sa yo wè k anlè a la, sonje nèg sa yo te fouye m deja. Jodi a mwen kraze fwaye se swa l sa oubyen l pa sa. Yo, yo, kanpe la. Darling, dosye sa nan men w, Black Jameson. Map di sa. On fwa li, pa gen zen menm pale non. Ok, ou mèt tann mwen m al pale a misye. Yo, gen afè. Poze. Poze. Ya. Epi, so, e, aktè k ap pale avè w la papa. Aktè. Se moun an pòch. Ou pa byen panse ke m al fè yon bagay mal non. Yo, sa k gen menm. M poze, nan pòch ou ye. Jodi a fò m, kanpe la m ap pale avè w papa. Pale dò, pa manyen m. M ap pale sou nou papa. M ap pale sou ou baz. Ou vle rale wi ras. M ap pale sou ou. Ale nan mouda nou. Ey poko, misye, ou pa konn a kisa w pale a. Kanpe la m ap pale avè w, w ap vire ras, w ap vire m ap pale avè w. Yo, relax tande dò. Gade yon tenten mesye. Se mwen k kraze fwaye a wi. Poko, e pa, e pa, e bon, lestomak ou manyen la papa. Lestomak ou manyen menm wi frè. Poko, men, poko, kem, kem. Bout kann sa nan mwen. Ay, ay pran ti zagribay bò tèt kalebwa nan stare nan dan pandan de jodi. E, e, m ap pale avè w pale avè m, pa ranse w avè m. Oh, kisa w te ye? Moun nan rad li tou sal ou de koze. Ki rad ki sal la cheri? Ou pa wè, ou pa wè estil li, estil li, pantalon chire k ap mennen koze. M pa wè, epi lè mwen, m pa wè. Ou pa wè? Ala nou kite kantik anndan bouch. M renmen w wi. Mwen menm. Mwen m pa renmen w mwen menm. An sa achte yon bèl, yon bèl, yon bèl boksè pou met sou. Boksè moun nan tou sal, konn al mouche. Pye l plen chi. On stil, on stil. Dan w tou wouj. Ah, m chè sa chak 3 mwa m pase. Non. Ah. Ou ale vre chouchou? Wi m ale. Hey. Mesye, gad tach fanm nan prale mesye. Ah, fanm nan di yon bagay la, e pa manti non. Kouzen m vin la, m ba l pil kòb mwen, gade malpwòpte l achte mwen. Bagay sa vre menn. Kounya la wè, m pral met men nan lari a fòm gen bèl fòm tou. M wè eta de fanm po jòn mesye, lè m gade, ay konyo. M ale mwen, m al fè bras mwen. Ay fòm fon jan la, fòm fon jan la kanmenm pou m mete bras mwen. M pral raketè tou, nèg yo panse raketè yo ye pase m Ayiti m sòti sòti ki bò. Yo gade nèg la mafya. Gade m di m kwè nan jwèt. E nou k te fouye m deja mesye. M pa konn sa w ap di a non baz. An sa m di la. Yo fouye yo rekonèt nou. A vle di mesye, ban m di nou. Poukisa nou pran bagay yo? On legliz. Pou sa w li a. Jodi a nan baz nou bezwen la papa. On piyay. Jodi a nan baz yo patnè m. Oh. Gade kraze fwa yo jodi a. Telefòn mwen nou te pran. Bous mwen nou te pran, kòb nou te pran. Ya nou fin manje l, li fini. Sa w te panse? Nou bezwen dezyèm kòb ankò. Sa w te panse? Sa nou vle fè nan ka? Anfèt, l ap pale a misye, misye ap fè kaka, l ap pale a misye, ap fè kaka. Ou pa kès kenbo la jwè. Ou pa kès kenbo la. Mesye. E pa misye, m ka, e pa ap fè wòz ou fou? Ki bò fou a? Ki moun sa? Tèt ou dwat ou pa On nèg konsa, on nèg tankou m ka fou men. Kenbe la papa. On nèg tankou m ka fou men. M pa bezwen konnen sa w ap di non, non, nan baz. Waw. Wè m pa prale sou ou non baz. E vre? Ant misye, mesye. Oh. Ou met men nan kòlèt manje m nan men. Se sa w vle fè men nan ka men. Nan baz m pral mennen w. Nan baz ou pral mennen m. Nou gen kran pou n mennen m nan baz mesye. Mennen m nan baz mesye. A men n ap mennen w. Mennen m nan baz. N ap mennen w. N ap mennen w. Mesye. E pa misye ale mesye. Kèt mesye. Mesye, on bon liye vre mesye. Mesye li ye. Di monchè genlè misye. On grenn nan bounda misye. Misye ale mesye. Poko, poko, poko. Lage, lage mwen, lage mwen bay. Oh. Misye ale mesye. Oh, amen. Shit man. Ah non, tande mesye. Misye son bon liye, n ap chache misye. Son bon liye. Fò ta fè tout bagay posiblite mesye pou nou jwenn misye mwen. Jwenn misye, n ap chache misye. Kèt mesye. Nou kenbe misye nan mayo, men misye ale mayo a ret nan men nou. Misye son bon liye. Nou pa pale anpil, pale anpil non. M konn bò misye a, n ap fè l menm jan avè l. Wi. Menm jan avè l n ap fè l. Mwen m gen bon nèg, nèg la disparèt nan men mesye. Nèg la disparèt, papa. Tande mesye. Ah, misye, misye gen nan men vre mesye. Misye gen nan men. Wè, misye ap ri. Tout lè n ap pale a misye, misye ap ri. Misye ap souke tèt li. Don Lens, sa son kou sanzatann. Wè sa m di w non? Lè n prepare pou misye, li pa ka refè sa l fè a. Non, n ap prepare pou li, n ap tann pou li, n ap kwaze avè l. Mwen k met men sou misye, misye ale nan men mesye, misye kite mawa, misye ale mesye. Ale mafya, nou ala mafya. Sa nèg sa yo te panse la yo menm? Se de ti vakabon k ap mache, vakabon ti jòt k ap mache. Nèg yo panse premye fwa nèg yo bon sou mwen, nèg yo pran telefòn mwen, yo pran bous mwen, yo pran tout lajan m gen sou mwen. Sa m ta fè pou nèg sa yo la? Mayo m ret nan men nèg yo. Manti, m pap bay manti. Wè mayo sa, nèg yo pran, mwen kraze fwaye ki sa. Mwen granmoun kraze fwaye, nèg yo panse se ti mawozo yo fin fouye l. Kounye a yo te bezwen bon sou mwen sou dezyèm fwa ankò, paske se sèl mwen ki gen nan lari a pou nèg yo fouye. Gen ti nèg nwè sa, ti nèg nwè sa ki fouye m nan, ti nèg nwè sa, ti nèg nwè sa. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.